dwe fokis sou sa ke ou bezwen vrèman nan vi an. Kisa ke ou bezwen nan vi an tout bon? Kisa ke ou bezwen pou lavi ou tout bon? Paske anpil moun y ap viv mezanmi, nou pa ka viv san ke nou pa konnen sa ke nou genyen, nou bezwen tout bon. Se sa fè ke ou wè ke nou sot wè 5 bagay ke ou dwe metrize nan vi an. Si ou dwe ou kapab metrize yon seri de bagay, men kounye a la ou dwe kapab pran de desizyon nan vi an pou lavi ou, pou ou. Ebyen, pandan ke w ap pran desizyon pou kapab kontwole sa ke nou rele desten w nan, premyèman, ou dwe kapab fikse kisa ke ou menm ou bezwen tout bon, kisa ke ou vle, kisa ke ou vle reyalize, ki rèv ke ou genyen, ki vizyon ke ou genyen. Ki pwojè ke ou genyen, ki objektif ke ou genyen, ki bò w te ye, ki bò ke ou menm ou vle ale. Ou dwe ka gade fokis sou sa ki rele sa ke ou bezwen nan vi an. Fikse rega w vrèman sou sa ke ou bezwen nan vi an, sou sa ke ou bezwen reyalize nan vi an. Dezyèm bagay la, li pral ke ki desizyon gade, ki sa ke Desizyon ke ou vle pran yo, sa ke ou vle reyalize yo, kisa ke yo vle di pou ou, kisa ke yo reprezante pou ou. Ou fikse sou objektif ou yo, ou fikse sou rèv ou yo, ou fikse gade sou pwojè ke ou genyen, sou plan ke ou genyen, sou imajinasyon ou. Men kounya la, kisa ke rèv sa a vle di pou ou? Kisa ke pwojè sa a vle di pou ou? Kisa ke imajinasyon sa a vle di pou ou? Kisa objektif sa a vle di pou ou? Se sa fè ou wè nou toujou pale ansanm avè w, chak sa ke w bezwen reyalize nan vi an, mete l sou yon fèy papye, toujou regade l, toujou reprepare l, toujou fè repetisyon ansanm avè l, toujou analize l, toujou, toujou, toujou. Se sa fè ke nou wè nou vini ansanm avèk 3 desizyon sa yo, madam, mesye, yo trè enpòtan pou nou nan vi an. Premye bagay, fokis sou sa ke ou menm ou bezwen nan vi an. Fokis sou sa ke ou bezwen reyalize nan vi an. Fokis sou pwojè w yo. Dezyèm bagay la, kisa ke pwojè sa li menm li vle di pou ou? Objektif sa, rèv sa, vizyon sa, imajinasyon sa, kisa ke li menm li vle di pou ou? Twazyèm bagay la, Kisa l ye? Kisa ke ou menm ou dwe kreye ki pou ba w rezilta pou reyalize sa ke ou menm ou vle a? Kisa ke ou dwe kreye? Kisa ke ou dwe fè? Ki wout ou dwe pase? Ki moun ou dwe kontakte? Ki seminè ke ou dwe swiv? Ki kou ke ou dwe swiv? Ki klas ke ou dwe pran? Ki moun ke ou dwe kontakte? Ki moun ke ou dwe pale ansanm avè l? N ap repran pou ou ankò. 3 desizyon kle ki trè enpòtan pou kontwole desten w. Premye a, fokis sou sa ke ou menm ou bezwen, ou vle yo. Ou vle reyalize, fokis sou rèv ou, sou detèminasyon, sou vizyon. Dezyèm bagay la, defini l, kisa rèv sa vle di pou ou, kisa vizyon sa vle di pou ou, kisa pwojè sa vle di pou ou. Twazyèm bagay la, kisa ou dwe fè pou kreye oubyen pou jwenn rezilta rèv sa. Kisa ke ou dwe fè? E dè ke ou kapab pran 3 desizyon sa yo, m garanti w ke w ap kapab reyalize gwo bagay nan vi an. Paske siksè a li menm, se rezilta de bon jijman ke ou fè. E bon jijman yo, se rezilta de eksperyans ou. E eksperyans ou, se rezilta de move jijman ke ou te fè de tèt ou. M ap repran sa pou ou ankò. Siksè ke w bezwen nan vi an, l ap vini de rezilta bon jijman ke w fè apati de ou, apati de pwojè w yo, apati de sa ke w vle reyalize yo. E ke jijman, bon jijman sa yo, yo vini de rezilta eksperyans ou yo. Ki eksperyans ke w te fè nan vi an? E ke eksperyans sa yo se rezilta apati de move jijman ke w te fè yo. Move bagay ke w te reyalize yo, move, gade, move rankont ke w te fè yo, move kote ke w te echwe yo. se rezilta bon jijman w yo. Bon jijman w yo, se rezilta eksperyans ou yo. Eksperyans ou yo, se rezilta move jijman ke w fè de tèt ou. Lavi, jan ke nou toujou di w la, li pa fè kado. Lavi p ap ba ou sa ke ou menm ou bezwen. Lavi ap ba ou sa ke ou menm ou merite. 3 desizyon sa yo, si nou kapab pran yo nan vi an, non sèlman n ap fè chanjman pou tèt nou, n ap fè chanjman pou fanmi nou, n ap fè chanjman pou zanmi nou, n ap fè chanjman pou tout yon kominote, n ap fè l pou yon peyi, n ap fè l pou yon mond. Men pou nou fè pran desizyon sa yo, fòk premyèman nou kòmanse fè de chanjman apati de tèt nou, nou fè chanjman apati de vi nou. Nou dwe gade pase tèt nou lòd. Nou dwe kòmande tèt nou. Nou dwe pran kontwòl lespri nou, nou dwe pran kontwòl lavi nou pou nou pèmèt ke apati de desizyon nou yo pou respekte yo. Si ke nou pa kontwole lespri nou, nou pa ka pase tèt nou lòd, nou pa ka dirije lespri nou, l ap difisil pou nou pran desizyon sa yo nan lavi a. N ap toujou gade, n ap di ke gade, paske gen youn nan bagay ke nou dwe konnen ke nou pa t kreye, gade lòm pa kreye pou sikonstans yo. Men sikonstans yo, yo kreye pou lòm. Lòm pa kreye pou pwoblèm yo. Men pwoblèm yo, yo kreye pou lòm. Lòm pa kreye pou sikonstans yo. Men sikonstans yo, yo kreye pou lòm. Lòm pa kreye pou pwoblèm yo. Men pwoblèm yo, yo kreye pou lòm. Nou chak, gade, nou fèt. Nou fèt pou nou viv. Nou pa fèt pou nou prepare pou nou viv. M ap repran sa ankò. Lòm fèt pou viv, men lòm pa fèt pou prepare pou l viv. Nou fèt pou n viv, nou pa fèt pou n prepare pou n viv. Nou fèt pou n viv, nou pa fèt pou nou egziste. Nou pa fèt pou sikonstans.